bliye atis la non, bro, se kòman w rele menm? Mwen menm non pa m se Benz. Benz, BENS. Yo rekonèt mwen sou le non de 6 plus 3 tou. Benz 6 plus 3. Aktivite pa m se grafiti, paske m se yon grafè alò. Nou pote kolaborasyon n ba yo yè a, paske se hip hop, e grafiti se nou menm nan hip hop yo. Vin rann ke nou still pote kolaborasyon nou, paske se frè nou, tout sa ki pase la yo te ka rive nou tou, paske se jèn atis ke nou ye, nou still toujou ap mennen yon ka de vi, kòmsi sòti al fè travay, antre byen ta, sa te ka bouke rive nenpòt nan nou menm, kèlkeswa nou te grafè, rapè, trapè oubyen nenpòt tandans ki anndan hip hop la, sa ka bouke rive nou paske jan de game sa yo n abitye fè yo, sòti, antre byen ta. E nan moman la, kòman moral la ye menm? Avan de lanmò a, lanmò Asap la, kòman moral ou ye menm? Monchè, se sa m fè tout moun konnen, sa rive sou mwen anpil. Poukisa? Paske se yon jèn menm jan avèk nou ye. Se yon jèn menm jan avèk nou. Se yon jèn menm jan avèk nou. Sa toujou rive ke lè sa frape, l ap frape nou, l ap rive sou nou anpil. Paske se menm branch lan, se menm nou menm nan. Sa vrèman rive sou mwen, m vrèman atriste, m pa wè pou ki rezon la, pou yon jèn k ap evolye an Ayiti, ki se milye pa l, pou sa rive l la menm. Yo, gen de bagay nou pa ka twò esplike paske menm mwen m flou nan sa k pase a, m pa konn sa k rive. Sa oblije se yon menas pou tout jèn atis an Ayiti. Ou wè sa m di w la? Ebyen ok bro, anpil respè, kontinye. Mèsi bro, se te Pence.